Ok, come on, come on, come on, come on, come on. M pa bezwen vè mwen menm, se just kare. Eh. Ok, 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 sa va. Ou pa bezwen bwè ankò. Oh, mwen m di w. Ou pa bezwen bwè ankò. Yo di w ban mwen. W ap fè makak. Oh oh. Moun nan antre nan pòt sa. Epi m tande gon kle nan pòt sa k ap ouvè. Piga se dyab la k ap antre la non. Oh oh. Ley! Vin kote. Vin ba mwen. Lakòl, lakòl, lakòl ba mwen. Ey, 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 poze w, relax ou. Ley, kot machin nan? Poze w, relax ou. Ou mawon? Poze w. M pote manda ba ou. Poze w, relax ou. Ou mawon? Poze w, relax ou. M ap chèche w. Poze w, relax ou. Mande tout moun pou ou. Ey, sa w vin fè la? E, sa m vin fè la? Ou vin la. Ou vin ka manbo. Ou vin ka manbo, m ka. Pou w ka fè yon lavaj sèvo pou mwen. Non, sa w panse a e pa sa non. Sa w vin fè la? Sa w vin fè la? Sa w panse a e pa sa non. Sa w vin fè la? Kite m soti an. Ey, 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 ey. Kite m soti. Sa w vin fè la? Fò pa pale fò, pa pale fò. Sa w vin fè la? Kòman w fè pa pale fò? Sa w vin fè la? M ap rele w, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w nan telefòn. Kòman w fè? Ey, kouche la, vini. Ok, ok, ok. Bon, kapab ankò. Ok, ok, ok. Chita, chita, chita. W ap tonbe, chita. Bodo, bodo, popo. Chita, ok, ok. Yeah. Sa va. M poko fini non. Non, w ap ka bwè ankò. Bodo, bodo, Non, wè, wè la. Non, ou pa konn mizik sa? M konnen, m konnen. Ok, kouche. W ap fè kouche? Non, m poko ka. Fon ti kouche la pou ka. M poko kapab. Kite m bwè kleren, kleren se lavi. Wi, ok, kleren se lavi. Ok, ok. Fon ti kouche pou ka, pou ka, pou ka. Bodo, bodo, ban m moun kon danse avan. Non, non. Kanpe, kanpe. Non, fò danse, danse. Ou p ap ka kanpe pou danse, w ap tonbe. M ap ka. W ap tonbe. W ap, wè, wè la, w ap tonbe, w ap tonbe. Chita, chita. Bon, ok. Fon ti kouche la, epi lè w bon, m ap mennen w lakay ou, ok? Yeah. Kouche, kouche. Kouche. Ah, ou pa t konn sa? Ah, ou pa t konn si kleren te bon konsa? Ok, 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 m konnen l bon, m konnen l bon. Met fon ti kouche. Se wòm wi m ye, se wòm. Wi, se wòm, se wòm. Alfabè fransè. Ok, ok. De. Ti lèt taman. Twa. Ok, ok, ok. Oh, m cho. Ou cho? Bon, m pase pran yon ti zè pou ou. Ah, bèl si la. Ti gason fè gita mache. Bon, bon, bon. Pa gen mizik? Non, m p ap fè mizik kounya. Si m ap fè mizik la, w pral plede danse. Ah, wi, e kounya l pral gen vibe? Non, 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 pa bokou. Ok. Ok, m pase klimatizè pou ou, tande. Tonnè boule m. Sa k pase konsa? Sa k pase? Sa k pase? Poukisa? Wè manman. Wè misye. Wè misye. Manman, sa k pase? Sa k pase? Non, lakay ou pa konn gen tout dezòd sa yo. Lakay ou pa konn gen tout dezòd sa yo. Tout touye la, se mwen k pral mouri tou. Sa k pase? Sa k pase? Poukisa tout bagay sa yo? Hein? Poukisa? Wè manman. Se li menm menm ki te vòlè machin mwen. Li menm menm. Li menm e pou li m vin la. E pou li. Ok, kouche la. Kouche, ok. M p ap ka dòmi pou kò m. E nou de k t ap bwè w ap pase la pou dòmi. Prensip. Ok, m ap dòmi avè w. Kouche, kouche, ok, kouche, ok, kouche, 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 kouche nan mitan pou w pa tonbe. M p ap tonbe, kite m la. M p ap tonbe. Ok. M pa cho, m pa cho. M pa frèt, pa kite m. Kouche, kouche, kouche. Non, ou pa nan kleren ankò. Kouche. Madanm, kalme w, kalme w, kalme w. Lakay granmoun pa konn gen dezòd. Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Kalme w, kalme w, kalme w. Kalme w, kalme w. Ban m di w, se pou li m vin la menm wi. Kalme w. Se li k vòlè machin mwen an, manman. Se li menm li vòlè lisans machin nan avan. Apre sa, l pase pran kle a. Li vòlè machin nan. Se yon vòlè, rete la, rete la, rete la. Rete la. ye menm, pitit? Kòman fè w pran machin demwazèl la menm? Ou ka. E pa manman ap rele w lè sa, mete pou nou? M pa konn sa dam nan di an non. M pa konnen kraze m pa konn dam nan. Ou pa konn dam nan? Ley, ou pa konn dam nan, Ley? Ok. Ki dam ou pa konnen an, Ley? Ki dam? Ok, men pa gen. Men imajine w si m te gentan rele lwa, ou t ap mouri. Paske li vin la e pou te touye w li te vin la. Pou te touye w li te vin la. Dam nan ou pa konnen, Ley? Oh, se pa w gentan leve? Leve. Kòman rad mwen te fè retire sou mwen? Oh, ou te mande m retire l wi paske w te cho. Ou te di m retire l pou ou. Oh, m pral lakay mwen kounye a. Ou ap kal lakay ou pou kont ou non, m pral mennen w. Kòman sa? M pa sou non, m pa sou. Ou wè m sanble moun ki sou? Mwen, ou wè m sanble moun ki sou? Gade m byen. Hum? Sou konn manti wè. Ou pa vle wè sa. Ou pa vle wè sa. Oh, oh. Non, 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 kite m jere sa, kite m jere sa, kite m jere sa, kite m jere sa. Ley, sa k ap pase, sa k ap pase konsa, Ley? M pa konnen non mwen menm. M pa konn bagay konsa non, di. Ou konn dam nan? Bon, non. Bon, si w pa konn dam nan, poukisa l oblije mennen w? Oh, oh, mwen pa konnen l, Ley. Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, ban m jere sa, ban m, kite m jere sa, kalme w. Ley, èske se ou menm ki pran machin dam nan? Non, mwen menm. Ley! Ley! Pa kite m, pa kite m al limen bouji pou m touye moun nan, mesye, se ou menm ki pran machin dam lan. Di m se ou menm ki pran machin dam lan wi. Paske ou sou kont mwen isi a. Kèt mesye. Chak lè m ap eseye detache m de Dave, Dave toujou ap fè yon fason pou l fè m kole sou li. Gade. Gade l pote ti flè pou mwen. Yo, li trè atansyone. Monica menm menm menm, o kòmansman, o kòmansman l te bon, kòmansman relasyon. Jan yo di tou nouvo tou dous. Men apre sa se èdèk l ap bay sèlman. Se tande m tande l ap achte flè, m pa janm resevwa flè nan men l. Gade li ap pote ti flè pou mwen. Fò m pran yon bon desizyon. Paske jan m ap viv la pa bon. M ap viv nan kache, m pè. Fò m pran yon desizyon. Si se Dave m ap chwazi, m konnen m chwazi Dave, m bay Monica vag paske Dave, Dave. Bon Ley, kote machin ou te di m ou te genyen pou te mennen m èpòt la? Li la. Li la. Ban mwen lisans machin nan Ley. Ah bon? Kalme w, kalme w, kalme w. Kite m jere sa, m di w m ap jere sa, kite m jere sa. Te gen mennen èpòt tou? Ki machin Ley? Ki machin ta pral mennen èpòt la? Ki machin? Ki machin? Ki machin? Vòlè, ki machin? Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Vin chita pou m pale ansanm avè w paske Ley se sou kont mwen li ye isi a. Ah bon, Ley sou kont ou? Sou kont mwen Ley ye isi a. Mwen menm, sèlman sa m te ka di, Ley di m li gon machin. Li gon machin, mwen te menm pral vwayaje, m pèdi vòl mwen, Ley parèt la li di m si machin nan te gen batri, li t ap mennen m èpòt. Kòman si machin nan te gen batri a? Gade pa machin pa m nan. Kòman si machin nan te gen batri li ta pral mennen m èpòt la? E pa machin pa m nan. Bon, ban mwen yon pyès ou, pou mwen pou m ka idantifye si se machin ou, ou, M gen foto paspò m sou telefòn. Oubyen. Tchatcha! Sa va. Ou wè se erè. Gade, ou pa menm ka bwè men pwochèn fwa. Pwochèn fwa bat pou ka bwè. Mwen m pap sòti ak tinedjè. Moun ki pa konn bwè. Pwochèn fwa bat pou ka bwè. Bye bye. Sa gen lòt moun. Non mèsi. Sa va. Yo. Ou kwè m pa ta tou rele fanm nan la m mande l yon ti pwomnad demen si Dye ve? E m pa vle. Kèt. Èvè jan sa pase menn. Pi bonè se granm maten menn. Yo, èvè jan sa pase m ap eseye menn. Eseye. Ley, se non demwazèl la mwen ni nan lisans ni nan paspò a wi Ley. Men ni manbo, men ni. Men ni, ki non an la? Sa w wè? w wè? Ley, kot machin moun yo? Sa w wè? Kot machin moun yo? Machin nan nan garaj. Kisa machin moun yo? Garaj? Kòman machin mwen nan garaj la? Sa machin mwen genyen? Kalme w, kalme w, kalme w, kite m jere sa. Kite m jere sa, kite m jere sa avèk Ley. M ap jere sa. Se yon machin manman m poko Kite m jere sa ma chérie, kite m jere sa. Ley, machin moun yo ou pral chèche l kote l ye a pou pote machin nan vini. Sinon, sa k rive w, li rive w. Men gon lòt ti pwoblèm wi. Ki pwoblèm ki gen la kounya Ley? Machin nan gen pwoblèm batri. Kijan machin, kalme w, kalme w cheri. Kijan machin moun yo fè gen pwoblèm batri? Mezanmi. Hein? Esplike m kijan machin moun yo fè gen pwoblèm batri. Manman, eseye mande l koulè machin. Koulè machin ki gen. Tande, tande, manman. Mande l pou mwen silvouplè, bay m pa vle pale avè l la. Mande l pou mwen, machin ki gen pwoblèm batri a, ki koulè? Mande l ki koulè pou mwen, manman. Kite m jere sa. Ley, rann mwen yon sèvis, m priye w an gras. Pou sen ke m ap sèvi yo. Pou gran lakou m lan, pou respè gran lakou m lan. Remèt demwazèl la machin li. Remèt madam nan machin li. Rann mwen sèvis la. Eben ok, machin nan kanpe sou deyò a la. Se kle a pou ban mwen. Bay, bay, bay kle a. Bay kle machin nan. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ah ah! Hey! Deva, Deva konble m. Sèl pwoblèm li genyen, on lè wè l bon sou kabann, on lè wè l bay pwoblèm. Men m panse sa ka jere. Paske bagay sa yo e tankou Kondwi machin tankou fè mekòp li fatig. Detanzawot lap fè lap vin. Alo. Cheri yon bagay m tap diw la. Kisa? Yeah m pa konnen si sa tap deranjew demen si Dieu veut pou nou ta fon ti pwomnad. Humm. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò? Ok cheri, pa gen pwoblèm. Aswè a m ap ekri w pou m ba w pou m ba w lè a. Ok. Alright baby. Alright. Kèt. Ou wè? Ou wè sa m ap di w la menn? Si m pa t eseye, m pa ta ah! Ou wè e toujou bon pou w eseye baz. Jenny! Mezanmi, Madonise piti, kòman Jenny an Madonise? Ça va Jenny, ça va? Madonise kote w te ye Madonise? M t al kay Bèchou a epi m pase m al bwè on vè avèk on zanmi m. Kounye a la m bwè de, kaka genlè voye. Gade koze! Mwen janm wè la kaka voye wi Jenny. M ale m al repoze m. Lege sou manman, ay lege. Bon mezanmi kote m pran la Senyè Jezi? Madanm m vrèman dezole pou sak pase a. Paske wè jenòm sa, istwa m avèl son long istwa. Men m vrèman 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 dezole paske li pat sipoze pran machin ou an. M konprann wi, m konprann. Li vin la, vin la, vin nan biwo pou l mete afè pou l ka vòlè plis. Pou l ka vòlè plis. Lè w plonje moman sa, sa vle di w ap sot deyò avè m lè pou al fè machin nan start. Pa vin bege ban mwen. Ou pral sot deyò avè m, ou pral start machin nan. Bon lè fò al start machin nan ba dam nan. Avanse. Fò al start machin nan ba dam nan. Enben, m gentan di l dakò wi, m oblije aksepte. Bon, si lavi sa, omwen m tout ti pwomnad la ap fè m byen paske m pa ka ret chita la. Kounya la, M pa bezwen konn sa bagay sa yo. M al a Monica la. M pa konn sa Monica la pou le moman paske Monica se afè l l ap regle. M pa menm konn ki piwèt l ap regle nan lari an menm. Alo cheri? Madonise antre wi. Ou vle pale ansanm avèk li? Enben oke cheri. Dakò bebe, pa gen pwoblèm, dakò. Bon mezanmi gad yon koze! Men Madonise soti rantre lakay mwen an tou santi kleren pou Madonise ap di m konsa se zanmi ki te pase al bwè ven avè l, fò m chache konn ki zanmi sa k mennen pitit mwen al bwè ven an wi. Gade de tenten mezanmi kote m pran la senyè? Madonise di m l al kay Bèchou epi Madonise se wout pa l l al fè lè l fini. Madam, m bliye valiz ou avèk lisans ou wi, m bliye valiz ou ansanm avèk tout lisans ou. Kenbe. E kanpe la, vòlè, kanpe la, kanpe la. Kite m pran ti sa Deva ban m yo annatandan. Menm si wè m ap fè je m byen chèch, m ap fache sou li lè l pa byen jere m, men kanmenm, li fè efò. Li fè efò. Oparavan, li t ap konpòte l tankou s on brit, li pa t bon menm. Ou wè l ap fè efò, l ap fè efò jis li vin bon. Monica menm, nan kòmansman l te bon, kounye a l ap fè kaka. Antouka, m ap prepare al met demen. La, etandone ke Jet li poko vini, m pa pral nan chanm avè l, m pa pral nan kote bagay l. Konprann? Nou pral jis nan ti pwomnad nou la, fè ti pale bagay. Se, ou wè Kenny sa, on lejand misye ye menn. Sa Kenny di m nan bon wi menn. M annik bay manzè ti flè a, bagay sa yo. Epi men manzè gentan cool avè m menn. Yo, Kenny on lejand misye ye menn. Antouka apre pwomnad lan, m a bay Kenny bri menn. Kèt! M a di Kenny sa k pase, fò m ale. Mesye! Moun ki pa konnen, w ap pran moun nan lari w ap mete l nan kòlèt ou. Ou wè tout sa jèn gason t ap regle la m pa t janm konnen, m pa t janm okouran de sa. Bon kounye a si demwazèl la te vin lapolis la, l te debake la, yo te arete m, yo te arete misye. Kisa m ta pral di lè m rive? Pandansetan m pa menm konnen si l te pran machin moun yo, ap si l pa t pran machin moun yo, sof ke l te di m li gon machin nan men l, si m te rele l pou m te mennen m èpòt, li t ap mennen m èpòt. Ayy! Sa s on leson l ye wi. Pou moun k ap plede pran moun san w pa rekonèt yo, w annik mete yo nan antouraj ou. Franchman. Madoche. Wi. Madoche pitit. Ou pa wè nan kisa, nan kisa m tonbe? Ou pa wè, oh! M pa ka dòmi non, m pa dòmi non yè. Men w di nan kisa m tonbe, nan kisa w tonbe? Ou pa tande bri sa? Men sa se. Nan chanm mezanmi. Bon, mwen pa menm konn si l la. Tankou se yon gwo kochon. Mwen pa menm konn si l la. Mwen di soti m pa kwè l pa gentan antre ou wap pale, wap pale moun nan. Li pa la, li pa la. Se, m pa ka dòmi non Madoche. Genlè m oblije achte yon kas met nan zòrèy mwen m ap foure de koton. Sa vle di mwen m dòmi? M dòmi, m janm bliye. Men, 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 m rete m pran. Sa nèg sa, kòman fè nèg sa fè wonfle konsa? Hein? M pa konnen manman moun sa m konn nèg la. Ou pa tande wonfle yo Madoche? Kòm se sèlman m tande yo? Sèlman l deranje? Menm si m te tande l manman m pa gen anyen pou m di. Konsa, moun nan e konsa l dòmi. Lè m ka di l leve wonfle yo, èske m ka bouche nen l? Oubyen bouche bouch li? Epi w pa pran yon ti sant anndan? Madonise pitit. Poko. Tèt ou potko bon, m potko ka pale ansanm avèk ou, ban m pale avè w Madonise. Madonise kòman w antre nan kay mwen an yè swa la Madonise? Kote w te ye Madonise? M te kwè pandan m al kay Bècho a epi m kwaze avèk yon lòt zanmi m. Kounye a li di m ann al bwè yon vè avè l. Zanmi? Kote w jwenn avèk lòt zanmi sa Madonise? An Madonise kounye a la lè m konnen se sèl Bècho w genyen kòm zanmi, epoutan w gen lòt moun w ap frekante k ap mennen w al bwè kleren, zanmi sa fò w rele l pou w mennen l ban mwen bò isi a la. Rele l pou l vin kote m bò isi a la fò m rekonèt li. Fò m wè ki moun sa k ap dejwe w ban mwen an Madonise. Wi manman, m ap fè sa, men m pa konn si l ap disponib jodi a. Madonise, m pa bezwen konnen si l ap disponib ou pa. Mwen m di w w ap rele zanmi an pou l vini la pou m wè ki jan de moun w ap frekante k ap mennen w pou w al bwè nan bar. Shit man, lè ap pase mizè wi. M ap pase mizè kòmsi kèt mesye pou m te fè tout taktik sa la, pou m met tout posiblite sa yo deyò la Madji, epi m sanse pèdi tout bagay la kounya wi man, m sanse pèdi tout bagay la kounya wi. E m fè travay mwen pwòp konsa m gon ti machin man kounya wè, e manbo a k fè m ba li papa. Wè kounya la, li pral mal pase la Madji, li pral mal pase, a fò w tande jere, depi w wè l bezwen bagay sesi sela, m pap ba l anyen. Ap vin pran pòz serye l sou mwen la. E manbo e pou se serye. Ou konn abitye pike moun, ou konn abitye touye moun men. Fin fè li pèdi machin li anndan street men. M poko menm vann anpil pyès non papa. Sof batri a m gentan vann wi men. Kounya limyè sa m gen m vann tou okip bagay gyèt mesye. Antoulèka m pa ka ret pòv mwen, m pa ka ret pòv. Fò m brase lari a. Li nèg la santi mayas. Li mete yon tenis la bò douch la la. Wa santi po santi mayas wi. M ap tounen lan chanm li paske m pa ka respire movèz odè non mwen menm. Oh nèg la gen bèl vizaj konsa epi pou l gen tout defo sa, pye l santi epi nèg la gonfle. Nèg sa pa p gen fanm non. Kòman fanm sa fè ka fè tande bagay sa? Fanm nan l ap kite fanm nan dòmi avan aprè al dòmi menm. Zanmi. Madoche m pa la non m soti wi. Lè w vini ou ka pa jwenn mwen pase. Madoche kote w prale? Non m pa lwen non. Yon moun pral bay yon vizit la. Ki moun Madoche? Yon zanmi m. Madoche bon m pa nan Madoche kòm di konsa e manman pou ret lakay ou pou lè pou lè viza pou lè bagay sa pou al pran pou al pran nan èpòt la. E pa lwen e pa lwen. M di w e pa èpòt manman ou pa pran viza èpòt. Ki kote ankò? Ou tcheke anbasad. An pou al pran bagay nan anbasad la. Madoche pou lè w ap mache nan lari a. Kounye a la tout avwa m fucking ale man, m pa ret anyen. M te gon 450 dola, vòlè yo bay pou foufoun nan pran. Kounye a la man, men ti machin nan nan men m, manbo a fè m bay li. Tout jan m fè l sin, m fè l, m fè l makak, m fè tout grimas pou l pran pòz li pa konn anyen man. E sa l fè. Ou wè kounye a, tonnè kraze m, m pral fout li yon pinisyon la, yon pinisyon 3 mwa. M p ap janm fè anyen, m p ap janm enjere anyen. Yow, e pa bagay frekan menn. Pa bagay frekan, m gentan fè gwo kòlè la, pa pase m pèdi. M pèdi anpil la menn. Ou fè moun nan sin, ou fè moun nan sin, li pa janm wè yon bagay konsa. Ou fè sin, li pa janm wè kounya la. E te 450 dola m te gen, ok. Pou m pran. Dènye ti rès bagay m rete a, e machin nan. M pa menm fè anpil aksyon avè l menm. M pa menm gentan ouvè kò m pou m fè lajan manbo a fè m bay li. M ap fout m ap fout l yon pinisyon, ap vin pran pòz serye l ap vin pran pòz li. Poukisa men moun nan bo fon ti ladesant lakay li, li ap vin pran pòz frekan l menn. M ap vini m pa la, m pa m soti. Kote w al la menm? Oh, m pa granmoun? Sa m konnen. M granmoun pou m soti. E pa paske w granmoun manman w pa ka di moun kote w ale. Si w M granmoun Madoche, m granmoun. M chèk pwèl nan bouda m. Pral dan. Chèk pwèl nan bouda m. Madanm la tant li vilgè. Eh! M pa konn, m ta renmen konn kòman manman l a papa l te fè avè l lè l te piti. Ak gwo baton l te konn pran. Kòmanse ap plenyen, li wonfle, sesi, sela, sela, bon. Chans pou ou, l pa la kounya pou moun ap tande w ap di l wonfle sou tèt lajan l lan. Moun nan peye w 80 dola e atè l jwenn li. Anyen m p ap di ba. Mon amour. Kòman w ye chérie? M anfòm wi. Waw, ou bèl babe. Merci. Ah, ban m ranje pou ou chérie. Ya babe, la ou sanble ak madanm mwen la. Merci. Oh, ti cheri ou bèl man. Merci chéri. Yeah, so cheri jan m te di w lan, mwen anvi fè yon ti pwomne avè w, fè ti mache bagay sa yo. Ti moman sa yo manke m babe. M te gentan reponn ou, m te di w wi deja. So, nou prale? Wi. Kiyès ki montre w bagay sa yo? Papa w rele, l ap mande pou ou, l ap rele w nan telefòn li pa ka jwenn ou e mwen m pa ka di Joachè, si Joachè konnen se sa w ap mennen Madoniz, l ap soti lòt bò a vin mache sou fyèl ou bò isi a la wi. Non manman, M pa t bwè anpil non manman, yon ti gout m te bwè kounye a la avè m wi. Ou pa t bwè anpil, ou vini la, m tande se Jenny, oh tèt mwen ap fè m mal m pa ka pale. Manman w konnen e pa fòt mwen non manman si m te pale avè w lèd padon. Madoniz ou konnen mwen menm m pap aksepte bagay sa yo nan men w Madoniz. M pa mete w nan zanmi. Ou pa ka di m ou soti w al lakay bèch ou. Epi kounya la pou w ap di m konsa ke ou te soti avèk lòt zanmi. Ki lòt zanmi? Ki lè w gen zanmi sa Madoniz? Kote w kontre avè l? E bagay si m te konnen la men m tap fèmen kay mwen. A kòb sa m te gen la nenpòt ti 50 dola la on vi lux wi m tap mennen Mandji. Bon kounya la men wè Foufoun kraze m, Foufoun kraze m li pran 450 dola m kounya la mwen menm pral tcheke l kounya pou m konn si èske pou m konnen èske kay sa chè la kounya. Pou m konn si kay la chè oubyen kay la pa chè paske mwen m pa ka pòv. Ou ansyen kondisip wi manman. Ansyen kondisip? Ki kote w te lekòl ou jwenn ansyen kondisip sa? Ki lè w kontre avèk ansyen kondisip sa Madoniz? Sa fè kèk tan m kontre avè l wi manman. An kounya la se li menm ki pran w k al mennen w nan ba pou w bwè jis ou sou, w antre anndan la w ap derespekte m se Jenny, m pa ka pale tèt mwen ap fè m mal, ou tounen on jenn bray nan men m anndan kay la la. Kounya la papa w konn bagay sa la li pral di se mwen k lage w, e pa vre? Pa kite papa m konnen manman. Pou m pa kite papa w konnen w pa konnen ou menm pou w pa fè l? M p ap fè sa ankò, m mande w padon. Humm atche mezanmi gade kote m pran wi senyè. Gade nan kisa Madonise vle lage m avèk Joachim wi. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Dat m ap tann ou la. Anfòm. M sorry pou reta wi, m ta ap jere yon bagay la. Sa fè w wè m potko vini. Kisa w t ap jere konsa? An, pou manman m t ap jere yon bagay wi. Kòman manman w ye? L anfòm? Ya, l anfòm wi. Ou bèl wi. Mèsi. E mennaj ou, kòman l ye? Madanm ou alò, kòman l ye? Ah. Konn yon bagay cheri. Ou wè lè nou ansanm, ann konsène, anfèt, ann konsantre nou sou sa k konsène nou de preferans. Ann pa pale de lòt moun. Ou wè sa m di w la? M pa vle w pale de sa, silvouplè. Bon, ou pa t vle m pale de sa epi w te di m li? Ah. Ou te mete m okouran? Cheri. Ban m di w yon bagay. Panse se le moman? Ou pa t vle l konsène m epi w te mete m okouran. M ap pase mizè Angie men. Eh! Sa son kè wi. Kounye a gad sa son kè. Men kounye a èske se rato kounye a. Tatatatatatatata. Mini! Mini! Son kè se rato. Oh mesye poukisa mèt machin sa pat mete l non distans kòm se yon kote moun pa pase hein. M ta mete l epi nan tou. M tap fè, m tap tou bras li la wi. Oh! Si l pi nan tou m jere sa yon fwa mwen kraze l. Bon. Li ka e pa chans mwen, m ap mal viv. Tonnè ka banm tcheke e foufoun tande pase li ka fè m depòv la. M ap depovetize. Bon se pa menm Jwachen menm ankò non. E si Madoche konn bagay konsa Madoniz? Bon manman e nou de ak konnen, kiyès li pral di sa? Humm Madoniz antouka ou wè m pa baw 2 jou. Nan mwens ke 2 jou ou sipoze mennen zanmi sa la pou m fè konesans avèl pou m wè kiyès li ye. Zanmi sa kap deje w la fò m konnen l. Ou tande sa m di w la? Wi man. Antouka. E ou sa w te di m ou anvi wè m nan? Non. Ann bay, ann bay sa vag. Dakò? Ann bay sa vag. Manman ok? A m di w sa deja wi. L anfòm. Kilè w ap prezante m manman w? Non m pa anvi fè sa. Poukisa? Paske m gentan prezante manman m moun deja. Èske w wè sa m di w la? Panse se le moman kòmsi pou w aksepte reyalite a jan l ye a. Ou wè sa m di w la? Ou gentan prezante l manman m deja? Non men ou konn sa deja Monica. E kisa w anvi manje la maten an? On ti soup m ta bwè wi. On ti soup ou ta bwè, ou si e sa w vle? Wi. Enben oke. Mezanmi! Ey, talè m pa konprann. Kòmsi m leve m wè m dous, m dous. Sa k pase konsa? Ay! Monica genlè nan madivin. M santi l t ap fè yon bagay avè m, men m pa gen m pa gen nanm sou mwen pou m di l kanpe. Men m te santi m dous vrèman. M pa konn sa l t ap fè a. Ban m rele l pou m konn sa k pase. Ok. Sa fè w mal? Oh non, li pa ka fè mal. Si se si se le ka, m mande w eskiz, ok? Cheri ou konn sa m anvi reviv la? Anfèt, ann mete pil bagay sa w ap pale yo de kote. M anvi reviv moman ke m tap m tap admire w avèk Djedio, m anvi reviv moman. Talè. Ban m yon minit m pran apèl talè. Alo? Madonise apèn m ta pral rele w la wi. Ah bon? Wi. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? M anfòm wi. Kòman tout bagay te ye? Wi, tout bagay te anfòm wi. Ok, m kontan sa. Talè, ban m di w, èske w t al nan pati entim mwen yèswa? Oh bonswa foufoun kòman w ye la lakay ou m ta pral la wi. Gabò m ye kòman w ta pral lakay mwen sa vle di lakay mwen ley Gabò m ye sa vle di lakay mwen. Ou lakay ou m ta pral m ta pral Sa w vle di lakay mwen Èske grabò m ye. Yo sa w konnen m gen la yon ti bagay m gen m di w kòm m tande w ap mache di kòm se vòlè m ye mafya m ye sou anndan street mwen m pa echou an sa. Sa e pa yon vòlè w ye e pa yon gwo vòlè w ye gwo mafya w ye. Non e pa mwen k vòlè kounya sèlman se nou k vòlè kounya. Sa w pèmèt ou di m la ley Se nou k vòlè. Kòman nou k vòlè a.